Byenvni yon lòt fwa ankò sou chanèl LF Guy Portuguese la. Nou remèsye ou menm ki toujou pran le swen pou gade videyo nou yo, ki toujou kite yon like e ki toujou kòmante. Pa bliye lè w fè sa, ou ankouraje nou pou ba nou plis kouraj pou n ale pi devan. Ebyen jodi a ki se 13 out, jan nou te pwomèt li an, vwayaj de Brezil Chili a. Jodi a nou pote tout eksplikasyon ba ou epi nou pote kèk ti foto. Nou remèsye tout moun ki te pran le swen pou vwayaje avè nou, ki te antre an kontak avè nou. Avan nou pase nan videyo a, n ap mande w si w pako fè sa, ann fè l ansanm. Abòne, aktive ti klòch la pou w kapab jwenn tout videyo lè nou lage yo epi kite yon like pou ankouraje nou sou travay sa n ap fè a. Beleza? Vamos aprender juntos com LF Guia Português? Vamos lá! Nou konnen sè dènye tan la, Chili espesyalman ki te lanse l nan nouvèl ke fwontyè li yo ouvri pou touris antre e pou moun ki bezwen travay rantre tou. Men tou senpleman, moun Ayiti pako gen aksè sa e m pa konnen si y ap jwenn li pa rapò avèk depòtasyon yo te fè. Ebyen se nan sans sa, nou menm Team LF la, nou te òganize kèk ti vwayaj pou n te ede moun travèse de Chili Brezil epi de Brezil Chili. Ebyen nan sans sa, pa rapò avèk videyo nou te fè sou nèt la avèk yon pri ki aksesib pou moun yo vwayaje, nou te arive jwenn anviwon kenzèn de moun ki te antre an kontak avè nou, epi nou menm nou fè biyè pou yo, nou dispoze yon moun ki gen spesyalite nan vwayaj ki ka pase, yon lidè, epi pou li akonpanye twoup la. Nou remèsye ou menm ki te pran inisyativ pou vwayaje avèk nou e mèsi deja pou fidelite w. Wòl nou se ede w avanse. Pa bliye, pou jan salè minimòm Brezil lan ye pa rapò avèk pri yo k ap ogmante a, li vrèman diferan avèk Chili e anplis, Chili tou ouvri fwontyè li pou etranje al travay. Yonn nan kesyon nou toujou jwenn anpil, moun Ayiti avèk moun Sendomeng enterese anpil anpil pou vwayaj la. Men se byen domaj, sa poko rive nan nivo pa nou menm Team LF la ok, se sak fè nap travay sou li. Si w Ayiti ou Sendomeng, sèl mwayen nou ka fè w antre Chili se pase pa Brezil. Men ou konnen fwontyè Brezil lan ki fème, ki pral ouvri pou mwad septanb lan, epi Suriname tou ki te fème men ki gen pou louvri nan jou yo la. Pran ti pasyans, ou menm ki gen ki Ayiti, ki gen destinasyon pou Chili, pran pasyans, nou deja ap travay pou ou. E grenn avantaj n ap ofri yon moun la, si w Chili, ou ta renmen, ou ta si w Chili, ou vle rantre Brezil aktyèlman la, pandan nou menm staff LF la, nou pral rive Chili la, paske nou deplase maten an la, pou nou rive lendi si Dye ve Chili, Iquique, se la n ap remèt moun yo. Ebyen ou menm ki pral gen enterese pou vin Brezil, pou w ka vin pran swa yon fanmi oubyen yon zanmi pou akonpanye w pou pran wout la, ou kapab kòmante epi fè nou konnen n ap antre an kontak avè w. Yon lòt remèsiman espesyal nou vle fè sou kanal la. Ou menm ki pran leswen pou antre an kontak avè nou, fè nou make non w, epi kon jou a rive, ou di w p ap vwayaje ankò, ou fè nou anpil abi. Non sèlman nou gaspiye tan avè w, nou gaspiye enèji avèk ou, epi kon jou an rive, plas ou an, ou di w pa pral ankò. Lè konsa, ou kraze nou anpil. Si w pa ko prè, pa rantre an kontak silvouplè. Se poutèt sa, depi lè n ap pale, nou ba w pri a e nou ba w tout kondisyon yo. Se yon vwayaj ilegal, men ki aseptab. M ta swete ou konprann, m ta swete ke ou konprann tèm nan. Wi, se yon vwayaj ki ilegal, de deplase de fwontyè an fwontyè, men yo asepte l nan peyi a, se sa k fè nou menm nou pran l. E pri an li vrèman derizwa pou kèlkeswa moun ki gen anvi al travay Chili. Pa bliye, pa bliye, salè de baz Chili avèk salè de baz Brezil la, li vrèman diferan. O Brezil, lè w ap travay, ou ka peye kay, epi ou peye manje. Lontan w te ka fè sòl, men aktyèlman la nan Brezil gen yon kriz, ou pa ka fè sòl ankò. Men Chili, ou peye kay, ou peye manje, epi ou kapab voye pou Ayiti, ou kapab fè sòl. Sètadi, Chili li mye pou yon salè minimòm pou ou menm Brezil. E se sa k fè nou pran inisyativ la pou nou transfere w Chili, oubyen tou ou menm ki Chili nou fè w vin Brezil. Yon pwoblèm ki te pase avèk anpil kliyan, nou pale avèk ou, epi ou pran wout la. Nou eksplike w wi ou ka sot Brezil w al Chili, ou pran wout lan pou kont ou san ou pa gon gid. Ban m di w, depi ou rive Kolonba, depi ou pa gon moun k ap gide w, e gid sa fòk li pale espanyòl, fòk li gen papye ni Chili ni Brezil. E tou polisye yo ki sou fwontyè la, pa bliye s on travay y ap fè. Pou w pase avèk moun yo, fò w jere l sou chak grenn tèt mòn. Sètadi, pa pran chans al fouye tèt ou pou kont ou di w ka fè l. Se sa k fè nou resevwa anpil apèl moun ki bloke Kolonba, yo pa vle kite yo pase poutèt yo pa gen gid, men malerezman nou menm, nou p ap ka fè anyen pou yo. E ou menm, menm lè w pa vwayaje avè nou, ou gen dwa pral vwayaje avèk yon lòt gwoup, fè gwoup la moutre w gid li, jis pou lè w rive pou yo pa bloke w sou fwontyè a, pou vòlè pa fouye w oubyen pou w pa pèdi afè w. Beleza? Ou menm ki pral gen enterese de Brezil la, ou menm ki deja Brezil ki pral gen enterese pou al Chili pou mwa septanm lan, nou deja pral planifye yon lòt dat e n ap fè w konnen men mwa septanm e premyè semèn nan nou pral planifye yon dat. Si w enterese w a antre an kontak avè nou epi pou nou kapab make pou ou. Pa bliye pri a deja ou konnen l e si toutfwa w pa konnen l m ap kite l nan kòmantè a pou ou. Tanpri silvouplè evite fè kòmantè yo long e si w enterese rantre an kontak avè nou. Si w pa enterese tou ou pa menm bezwen vini. E fòk mwen di w pi plis kesyon ke mwen jwenn se de Ayiti, Sendomeng pou Chili, non nou poko kapab fè l. E li vrèman difisil, mwen p ap di l enposib, li vrèman difisil nan moman la pou sòti Ayiti pou al Chili dirèk oubyen pou sòti pou sòti Sendomeng pou al Chili dirèk li vrèman difisil. Meyè fason la se Giyàn, Brezil epi pou rantre Chili. Beleza? Nou te kontan avèk ou, ou menm ki pako fè sa pa bliye ou kapab abòne, aktive ti klòch la pou kapab jwenn tout videyo, epi kite yon like pou ankouraje nou. Pa bliye, si w gen dout, kòmante, epi nou menm n ap reponn ou osito ke nou disponib. Beleza? Tchau!